Bondye beni nou, Bondye beni nou, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen, ke nou anfòm, ke tout bagay ok pou nou. Ok, menm jan mwen anfòm, mwen swete ke nou anfòm. E n ap kontinye di w mèsi. E avèk ou menm ki sipòte nou. Ok, kontinye fè sa. Kontinye ede nou pataje. Ok. Lè nou di mèsi. Lè w gade, e ban nou yon like. Ok. E jodi a, nou vin e fè yon ti pale avèk mizisyen nou yo, gran mizisyen, men ki pè. Ok. Nou konnen gen mizisyen k ap jwe, men ki pè. Ki pè pou jwe nan staff, ok. Ki pè, aprè mizisyen an lè l pou kò l l ap fè travay li, w ap wè l ap fè yon pakèt bagay, men li pè, ok. Vin fè yon ti pale, epi pran kèk egzanp si posib. E youn nan bagay mwen te gen enkyetid de li, m te pè, e se lè ke mwen wè yon moun ap met plizyè akò nan yon chante, ap mete, m ta di ke mete, ann pran pou pi senp, mete akò ki nan gam nan, mete tout akò ki nan gam nan, se yon chante. Ok, se sak fè m ap ankouraje chak grenn mizisyen petèt ki pral gade videyo sa, e si w santi ke ou nan nivo, se akò majè ou sèlman ou ka pase, pase l pandan w ap pase epi travay, epi pou devlope zòrèy mizikal ou, ok. Men an atandan, depi w santi se avèk 3 akò majè ou ou ka jwe, frape. Paske depi ou pral eseye fè sa ke ou potko konn fè deja. An pa egzanp, enpwovizasyon, ok? Lè w ap enpwovize, sa vle di ke se yon bagay ki nan lespri w, se yon bagay ki anndan w, ou travay deja, men ou pa t konnen, w ap vin degaje l, w ap mete deyò. Ok? E se konsa nan mizik, nan pase akò si nou chante, pase akò de pasaj, tout sa, kèlkeswa fason ou te ka rele yo, ok, fò ou te gentan travay. Men depi ou ka mezire tan fò yo, ok, pase yo, jwe avèk yo. Pandan w ap jwe avèk yo, epi chache devlope zòrèy ou, epi ou kapab mezire tan ou, epi ou kapab pase akò de pasaj nan yon chante. Ok, e sa mwen te gen yon pè de sa anpil. Ok, lè m wè yon mizisyen ap jwe, l ap, ok, m santi se, si m ap jwe avèk 3 akò majè yo, mwen menm m ap mal jwe. Ok, e poutan lè m vin reyalize m p ap mal jwe, poukisa m te panse m t ap mal jwe, m p ap fè sa l ap fè a. Ok, e m pa ka mete akò de pasaj, m poko santi ke m nan nivo pou m mete akò de pasaj. Ok, m poko santi m nan nivo pou m pase akò de pasaj, m ap jwe a sèlman 3 akò majè yo. Ok, m santi m ap mal jwe, e poutan lè m vin reyalize, e paske mizik la, pou m pa di a 80 pousan, osnon 90 pousan, chita sou 3 akò majè yo. Ok, se la l chita. Se la l chita. Depi w santi se avèk 3 akò majè ou ka jwe, jwe. Ou p ap twouble pyès mizisyen k ap jwe avè w nan staff w ap jwe a, nan legliz ou, nan gwoup w ap jwe a, ou p ap twouble pyèsòn. Ok. Depi w santi se 3 akò majè ou ka mete, mezire tan w, epi baton. Ok. E nou pral pran yon egzanp ansanm avèk. Ok. Nou pral pran yon egzanp ki trè klè. Nou nan do dyez. m ap jwe chante sa, e ki di lontan mwen te rete nan lògèy. Ok. Lontan mwen te rete nan lògèy. Vwala, m al fè sizyèm degre a. Men pa kont, m te ka rejte sizyèm degre a, vini sou tonik la. Lontan mwen te rete nan lògèy. Vwala, m vin sou tonik la. Ok. Kisa pandan m sou tonik la m pral fè la? M pral fè fa. Olye ke m fè fa, m te ka fè dezyèm. Krisifye. Ok. Olye m vin sou fa, ebyen m al fè dezyèm, fè twazyèm, e m vin tonbe sou fa. Men se sa ou bezwen konnen. Ok. Sa vle di ke, wè, ba yo sa ki rele tan fò, tan fèb. Wè tan fèb yo, tan fò yo, se yo ki esansyèl. Ok. Tan fò yo, ou pa ka konnen tan fèb san w pa konn tan fò. Paske fò w konn tan fò. Ok. Lè mizik la ap deplase, lè moun ap deplase, ok, chantè a mande w, li mande w fa, tounen pou, li mande w do, li mande w sòl, ok. Sa vle di ke lè w ap jwe avèk yon mizisyen, pou mwen kiyèl, si chantè a mande w fa, pandan w nan do li menm, li menm li pa vle rete sou tonik lan, ok, li pa vle rete la, sa l fè, li fè yon ti mache, epi li vin tonbe sou katriyèm nan. Ok. Mwen te wè lè l pase lòt akò la l pase, lè l fè lòt bagay, lè l fè tout sa ke l fè a, paske tan an menm, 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 fò l vin la. Menm de lè ke l pa ta pase l, osinon l pa ta pase l majè, li ta pase l sous 2. Ok, li ta pase l sous 2. Li ta pase l sous 2, osinon li ta pase l whatever non l ta mete li a. Se la pou l vin tonbe, paske se sa mizik la mande. Ok? Paske se sa l mande. Èske w konprann? Ban m moutre w. M bezwen w konprann byen. M bezwen w konprann. Ok? Pa sou sizyèm. Pa sou sizyèm. Aprann konn Senyè krisifye. Ok? Sa se akò de pasaj sa yo ye, akò bagay. Men pa kont, m te ka chita sou 3 akò majè. Menm si moun mizisyen ap fè sa. Ok, n ap pase setyèm diminye. Ok, depi m santi m pa nan nivo pou m fè yo, enben sa m ap fè, m ap rete sou 3 akò majè. Epi m ap jwe byen, m ap satisfè piblik k ap tande m nan, ok, mizisyen m ap jwe avè yo a, y ap satisfè, ok, y ap satisfè. Paske depi w al de fè sa ke w pa t konn fè deja, sa ou poko travay deja, sa ou poko gen abilite ladan l deja, ebyen lè sa, lè dega a fèt nan gwoup la, ok, pandan moun ap chante, ebyen w ap wè tout mizisyen ap santi ke yo enève, ok. E ke yo pa alèz de sa k ap fèt la, epi w ap wè ou menm tou w ap sispèk. W ap sispèk, ok? W ap sispèk. W ap sispèk. Sa vle di w al fè, e lè sa a w ap fè bagay ou poko abitye a, ou poko konn fè, ou poko gen abilite ladan l deja, ou poko konn fè. Ok? Èske w konprann? Ebyen, lè sa a ou menm ou jwe avèk 3 akò majè ou. Epi, la, pa gen anyen ankò non. Pa gen anyen ankò, pa gen anyen ankò. Sa fè m di konsa ke, lè w ap jwe, akò sa yo obligasyon. Plis, yo se obligasyon yo ye, se depi chantè a mande w yo, fò w mete yo. Ok, men lè m fè sizyèm, lè m fè sizyèm, m fè dezyèm, m fè twazyèm, oswa m ta fè setyèm, m diminye. E sa yo se bagay m ap mete, sa vle di ke lè m pa vle rete twòp sou yon akò, akò chantè a ye a. Ok, lè m pa vle rete, epi m fè yon ti al mache, m fè yon ti al flannen, m fè yon vire won. Ok, m fè yon vire won, men m ap vini, m ap vin tonbe la. M ap vin tonbe kote chantè a mande l la. Alò sa yo, e sa yo, obligasyon. Men, sa m ap di w la la, lòt mizisyen gen dwa k ap tande, gen dwa pa admèt avèk sa m di a, men pou mwen menm, akò majè yo, yo obligasyon. Setyèm, li pa obligasyon. Ay, se si m vle. Petèt misye te gen dwa mande m li, men m te di sa talè a, a 80 pousan osinon 90 pousan, li pa obligasyon. Ok? Mwen swete nou konprann, epi si n gen bagay nou pa konprann tou, epi kite yon kòmantè, ok, e di n sa ou panse, e ou menm ki te gen pè, ou menm ki te gen dout, e de sa, e m panse sa ap amelyore pou ou, pou kapab gen yon ide plizoumwen, e si w ta renmen ke nou fè yon videyo pou ou, e avèk plis detay, avèk plis egzanp, enben, di nou sa nan espas kòmantè a, n ap satisfè w. Ok? N ap satisfè w. Ok? E, se te yon plezi. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Ciao.